te mande. Kyèt! Oh, voye je w pou wè non menn. Ou genlè pa wè. Nou la wi, frè. Ou pa wè nèg nwa pran. Yo, kouman n ap fè pou nou bon sou nèg sa yo la menm? Yo. M ap mande anvan. Non monchè, bon m mande anvan monchè, men ou konnen m pi mal pase w monchè. M ap mande anvan, lè m fin mande w a mande menn. 50 50. Ah men m pa konnen, m ap pran demi, w ap pran demi. Si nèg yo pa bay anyen, si pa gen anyen, si pa gen anyen ki tonbe. Monchè, fò nou kreye yon mwayen pou nou pran yon bagay kanmenm. Paske mwen pa gen anyen blanch lakay mwen non, m pa gen anyen non. Ebyen ann ale. La, mesye yo, mesye yo. Koze la. Bon mesye yo, sa k ap fèt la mesye? M pa gen anyen nan men m non frè, nou pa ka ede m anyen menm. Fè m bwè tou non frè. Mesye, ala dala avè nou mesye, kisa nou fè nou? Mesye li mèt kòb menm, li mèt 25 goud, 50 goud, 100 goud sa nou gen, jere nou mesye. Bagay la blanch nan men nou. Sa monchè nèg pa pou ede moun bagay menm mesye. On jou m ka chanje. Yo, ou wè kijan nèg yo imilye nou? Nèg yo di nou pa kite yo travay. Men sa nou pral fè. Nou pral di, nou pral ap kouri moute, n ap di nèg yo, men abitasyon. Nou pral kouri, yo ap rete lakay yo, epi n ap tou retounen an menm tan tou 30 segonn, nou pran tout bagay n ale. Wou, gade bagay! Yo, kouman w fè panse bagay sa? Ah, ah! M gen tan, oh, pa nèg la imilye nou, frè. Si nou pa bon sou nèg yo, gen nèg yo, nèg yo mawozo, e pa nou menm non, paske nou rive an granmoun, kounya la nou pral lage. N ap di nèg yo imigrasyon polis deyò, se sa k fè nou tou retounen pou nou tou rantre. Wi. Kounya la tou bon, tout bagay. Wi. Epi oke, kounya nou pral, nou pral. Ya. Ye, 50 50. 50 50. Ou pa pran plis pase m. Konnen w toujou renmen manje anpil nan tout bagay ou bezwen pi plis. M pa bezwen nan kont avan non. Kouman w pral nan kont avan? Don Jiyo tanpri. A mwen, mazora, ale monchè. Mwen k ap separe, mwen k ap separe. Mesye, mesye, imigrasyon, mesye, imigrasyon!